kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout ok, gras a Dye, bò kote pa m. Nou kapab di nou la n ap kenbe, nou ap avanse, lantman, timidman, nou ap avanse. E men kite m pran yon ti tan pou m remèsye w. M ap di w mèsi deja paske ou toujou la sou chèn sa pou sipòte nou. Swa pa yon kòmantè, swa pa yon like, oubyen pa yon pataj kèlkonk. Paske ou toujou fè sa, ou pataje videyo nou yo avèk lòt zanmi yon fason ke pou chèn nan li menm li kapab grandi. E ou menm ki ap gade videyo sa, pandan ke w ap gade la nan videyo sa menm, si ou poko abòne sou chèn nan, pwofite fè sa. Abòne, klike sou klòch notifikasyon an yon fason ke chak videyo nou monte pou se premye moun ke videyo sa rive jwenn pou pa manke anyen de chèn nan. Kite m di w nan videyo sa nou pral esplike w klèman si ke ou bezwen yon papye pou viv de fason legal an Repiblik Dominikèn, mete w an atant paske gen yon ti koze ki ap pale anba, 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 anba ki poko fin pran lari nèt ke pral gen yon plan regilarizasyon pou etranje. Lè yo pale de etranje an Repiblik Dominikèn, sensèman, premye yo mete nan lis la, nan tèt de fil la, se Ayisyen ke l ye. Poukisa yo oblije fè yon plan regilarizasyon pou Ayisyen yo? Chonje byen, Prezidan Abinader, li te gen pou objektif netwaye peyi a. Paske nou konnen prezidan an, li genyen yon ti san rasis lakay li, kote ke li panse netwaye Repiblik Dominikèn, kite l san Ayisyen, li te kapab yon bon bagay pou repiblik la. Li eseye tout jan l te kapab. E dènye desizyon l pran la, nou wè kòman li fème fwontyè, li pa bay viza, kit ou gen viza ou gen sou paspò w, ou ilegal an Repiblik Dominikèn, pase li lage lapolis, tout tip de militè pou chèche kote Ayisyen ye, depòte yo, kite peyi a. Pow! Se te yon kou byen konte, mal kalkile. Sa k pase? Tout aktivite ki ap fèt an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa nan domèn nan, w ap toujou jwenn yon pousantaj Ayisyen ki trè elve ki ap fonksyone anndan l. Tout aktivite yo vin sanse paralize. Konstriksyon an Repiblik Dominikèn ap pran gwo kou pandan m ap pale ansanm avèk ou la. Se a balèn yo ap chache yon grenn bòs ki pou fè yon travay. E sa ki ap travay yo, enjenyè, achitèk, maestro de construction yo, si yo te konn kòmsi ki maji pou yo te fè pou te menm fè Ayisyen sa a rete dòmi anndan santyè a, yo t ap fè l paske yo pa vle pèdi yon grenn moun pou lemoman. Sektè konstriksyon an, nou di l deja, kòman yo fonksyone. Sektè agrikilti la, sa se yon lòt sektè ankò ki ap pran anpil kou, anpil Ayisyen kite sa. Sektè touristik la, kite m di w byen, lè Repiblik Dominikèn pale de touris, li sèlman ale nan baz de done l pou l wè ki kantite tchèk dantre ki fèt nan peyi l la. Sou baz sa, li kapab di mwen genyen tan touris ki te vizite nou pandan tèl peryòd. Men, gen yon bagay yo pa janm rann kont, yo pa fokis sou li, se ki nasyonalite touris sa yo ki ap vizite nou an. Fò m di w, anndan mache touris dominikèn nan, pousantaj ayisyen yo trè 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 elve. E pandan pwoblèm sa a ki egziste konsènan pou kanal la, anpil, anpil, anpil Ayisyen pa vwayaje vini an Repiblik Dominikèn e lòt etranje osi, di w yo pap vini an Repiblik Dominikèn akoz de sitiyasyon sa ki ap evolye antre Ayiti e Repiblik Dominikèn, sa vin fè ke sektè touris la desann prèske a zewo. E non sèlman l desann a zewo, e mano de obra a, moun ki ap travay nan sektè sa, majorite se Ayisyen ke yo ye. Paske se Ayisyen ki pale fransè, se Ayisyen ki kapab pale mandarin, se Ayisyen ki pale anglè, hein, se Ayisyen ki netwaye, se Ayisyen ki chofè, se Ayisyen ki prèske tout bagay anndan sektè touristik la ke Sendomeng ap mache sou li a. Kidonk, lè tout sektè sa yo ap pran kou, pou m site sa yo sèlman, yo vin oblije ap rele anmwe dèyè prezidan an. Prezidan an, kòm li te deja fè sèman li deja fòk li netwaye peyi a, li pap fè bak. Kounye a, li oblije ap reflechi yon mwayen pou pèmèt sitiyasyon an kalme e rejwenn konfyans pèp la, paske li nan yon peryòd elektoral. O o, panm, kisa yo kòmanse negosye? Yo oblije jwenn yon posiblite pou yo legalize Ayisyen pou travay an Repiblik Dominikèn. Kounye a, kisa yo ap bezwen pou kapab legalize nan nouvo plan sa a? Pou kapab legalize, 1. Li p ap menm jan avèk 2013. An 2013, lè yo te fè lis dokiman ke w ap bezwen pou te kapab legalize a, yo te ouvri yon parantèz kote ke kèlkeswa pyès idantite ki idantifye w antanke moun, ou te kapab ale ou enskri ansanm avè l. E aprè pou w te pote dokiman yo pou yo te kapab ba w papye. Fò m di w, an 2013, Ayisyen te enskri ak de nesans. Yo te enskri ak kat elektoral ki te te espire, yo pa t bay sa regle anyen pou yo paske se te enskripsyon ke l te ye. Lè ke yo fin enskri, 70 pousan Ayisyen ki te enskri pa pote yon bout papye ale ankò. Men, majorite te jwenn dokiman. Sa ki te jwenn pas, sa ki te gen paspò, kit paspò a te espire, kit li te an vigè, yo te mete yon stikè nan kanè a pou ou ki te jwe yon wòl viza pandan 2 zan. Sa k pa t genyen paspò, yo ba yo ti kat travay sa ke jodi a ki nan sistèm nan ki poko ka renouvle, men to ou ta, yo ap rekòmanse renouvèlman an nòmalman jan sa te konn fè oparavan. Kidonk, nan plan sa a, li p ap menm bagay. Sa a, depi dokiman w pa ajou, ou p ap ka enskri. Fò m di w, premye dokiman w ap bezwen an, se paspò a. Fò w gen yon paspò ki ajou nan men w. Lè m di ajou, Repiblik Dominikèn di pou paspò ajou pou yo, fò li genyen pou pi piti 18 mwa ke li ap fè san l poko espire. Yo vin egzije tou, fò w genyen kat dèmalòg la. Kat dèmalòg la, w ap kapab fè l nan kèlkeswa konsila ki genyen an Repiblik Dominikèn, swa Igwe, Santo Domingo, Santiago, avèk sèlman fotokopi ak de nesans ou, ou prale, w ap kapab fè kat dèmalòg ou. Twazyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon lèt ki sètifye ke w ap travay nan yon enstitisyon kèlkonk. E lèt sa a, e si ke w ap travay reyèlman vre nan yon enstitisyon, enstitisyon ap sèlman redije yon lèt ki sètifye ke ou se anplwaye tèl enstitisyon. Ok? Si ke ou p ap travay, w ap toujou fè rekou avèk sa ki rele yon carta de trabajo ke yon avoka fè pou ou, avoka notarye fè pou ou, ki pral sètifye ke swa ou gen yon aktivite komèsyal kèlkonk w ap fè ki pou antre lajan an Repiblik Dominikèn. E katriyèm choz w ap bezwen oubyen dokiman w ap bezwen, w ap bezwen gen yon papye ki sètifye ke ou gen omwen 5 an ap viv an Repiblik Dominikèn. Papye sa a ki pral sètifye ke ou gen plis ke 5 an, anviwon 5 an depi w ap viv an Repiblik Dominikèn de fason iregilyè a, Ki kote w ap jwenn li? 1, ou gen dwa verifye si w t antre an Repiblik Dominikèn a paspò, gade ki dènye tchèk ki nan paspò a. Si dènye tchèk sa a, li gen anviwon 5 an depi w te tcheke antre an Repiblik Dominikèn ou pa tcheke soti, l ap itil ou anpil pou li prezante kòm yon dokiman ki di ou genyen anviwon 5 an depi w ap viv de fason iregilyè an Repiblik Dominikèn. Si ke ou te etidye nan yon sant detid kèlkonk kote ke ou te gen yon diplòm ki genyen plis ke 5 an oubyen 5 an depi ke ou te pran l nan yon lekòl, l ap itil ou anpil pou prezante kòm dokiman ki moutre ke ou genyen pou pi piti 5 an an Repiblik Dominikèn ou t ap viv de fason iregilyè. Si ke ou pa genyen nan sa ke m sot site la yo, w ap fè rekou avèk yon avoka notarye ki ap fè yon lèt de pèmanan pou ou ki ap siyen pa 9 dominiken oubyen dominikèn ki pou di yo rekonèt ou depi anviwon 5 an ap viv nan peyi a. Ok. Apre sa, w ap bezwen Buena Conducta e se sa yo w ap bezwen pou kapab legalize tèt ou an Repiblik Dominikèn. Mwen poko konn ni ki jou ni ki lè ke plan sa a li ap lanse. Men fò m di w, mete tout dokiman n sot site yo disponib pou kèlkeswa lè yo ta manke sone twonpèt la, si yo ta di se pou yon jou ou menm pou w gentan enskri. Si yo ta di y ap fè enskripsyon an pou 2 jou pou w gentan enskri. Si y ap pran yon mwa pou yo fè enskripsyon an, premye moun ki pou enskri a se ou menm li ye pou l ye. Mwen menm, m ap bay tèt mwen kòm misyon pou m ap veye chak jou, swa nan notisya oubyen pa zanmi ke m genyen nan imigrasyon, pou yo pataje enfòmasyon ansanm avè m. Otomatikman yon ti bri sòti ki di m men kilè y ap kòmanse, m ap deja moute sou chèn nan pou mwen fè videyo pou ou pou m di w yo pral kòmanse tèl lè, prepare w. Kidonk, chèn sa, ou pa ka rate, pa rate okenn videyo m ap moute sou chèn nan. Pou sela, pa neglije abòne, aktive klòch notifikasyon an pou w kapab toujou jwenn videyo. N ap rankontre trè byento pou yon lòt enfòmasyon. Rete konekte ansanm avèk nou. Babay.